bouch ou, w ap deplase jan la pou peye kòb li a. Pou m peye kòb, wè m ap travay. Fèmen bouch ou, m ap frape m nan dan w wi. Ou frape mwen nan dan m. Ou ban m kalòt. W ap remèt mwen l? Efase w devan m non. Gad figi dam. Efase w devan m. Epi ou menm ale, ou wè w ap peye m sa trè chè. Wi madam, ou pa di m anyen. M pa, m jis anvi bagay sa yo pa konsène m, m pa konn anyen. Madam, fò jere sa m. Wi, m ap, m ale madam. Ok, mèsi. Ou wè w fè kouzin an ban m kalòt? Madam, e pa fòt mwen non, e fanmi mwen ka vini chak jou. Sa w genyen kò cho konsa? E pa mwen, e pa kòb, fò kòb la pase nan men m epi pou m ka ba ou l? W ap tann mwen ou twò prese, e pa travay w ap travay, w ap travay, lè w fin travay m ap peye w. Oh oh. Ou al fè kouzin ou kalòt kareman, ou wè m p ap ba w manti, ou wè. Si w kontinye ap fè moun kalòt konsa, m ap retire nan lajan w wi. M ap retire ladan l. Epi sispann plenyen nan pye m, m pa Bondye. Ou tande? Pwochèn fwa ankò depi w ta al mande l kòb, e avè m w ap jwenn. Ou tande? Ok. Venita, jodi a m rele w la ke pou m di w amitye mwen menm avè w p ap ka kòmanse ankò. Poukisa? Paske sa w ap fè Angeline yo, m pa dakò yo. M pran konsyans, yo pa bon. W ap vin ede l kounya nan travay li yo? Kòman m ap vin ede l la? Bon, w di w pran konsyans, men m panse se w ap vin lakay la, w ap vin ede l lave veso, ede l pase mòp, ede l netwaye lakou a, wi. Non, Jenica se menm timoun li ye avè nou tou. Kòman, wi, m konnen e menm timoun avè w m ye, kòman, e menm timoun avè w m ye. Angeline. Angeline. Wi, Angeline se menm timoun avè nou ye, sa w ap fè a pa bon. Ou serye? Ou gen pou gen tou, ou gen pou gen pitit. Kòman w ap jere pitit pa w la lè w ap maltrete l? M ap byen jere pitit mwen, pitit mwen se pitit mwen. Ebyen, e menm jan tou ou ka byen jere sa tou. Li pa pitit mwen, Angeline pa pitit mwen. E kouzin ou li ye, pwòp kouzin mwen de wat. Ebyen, mwen menm avè w nou separe. Depi jodi a, lè m nan lari, m p ap rele w ni pale avè w. Babay. Si w vle fè cho, fè cho, mwen menm nan cheri doudou m, m fèk kare ap fè l pase mizè. Sa w ko wè? Ebyen, si l bon pou ou, w a wè l yon lè kanmenm, w ap wè sa. Ou serye? Ou pa ka mechant konsa. E bagay serye sa w te di m ou gen pou w di m nan? Wi. Madanm ale la fou m pou ou tande pitit. Kriminèl. Kriminèl la. Tan pou w ta ede m e lè sa w ap di m w ap ban m legen. Ede w nan kisa? M pa gen anyen m pral ede m fè l pase m plis mizè e sa m bezwen. Non m p ap kapab. Pase e konsa m santi m ka viv ansanm avè l. Mwen p ap kapab mwen di w. Ok. Dayè ou te gentan kriminèl, ou te gentan kriminèl ansanm avè m nèt. Men m ap chanje. Poukisa l pa vle kwè m la? Oh Jezi. Bonjou ti cheri. Kòman w ye? Se kijan w rele? Poukisa kesyon sa? Non, m ka poze kesyon an. Kimi. Ah, non m se Samantha. Ou bliye non m rele Mika. Poukisa tout bagay sa yo? Bon, m ap pale avè w, pa okipe m. M ap pale, m ap pale. Aswè a m ap pale pa e pa vizaj mwen. Ok madam, mwen pral nan tout sa avè w. Mwen te bon zanmi Denica. Paske Denica fè m yon bagay m pa renmen, m jis pa zanmi l ankò. M pral esplike w tout sa Denica ap fè. Samantha, ou pa di m si w t ap vin lakay mwen jodi a non. M jis wè baryè a ouvè m antre. Ou antre san w pa di m. Men ou te di m ou p ap zanmi m ankò, poukisa w vin lakay mwen? Ou pa konnen epi w vin ou wè baryè ouvè. Bon, si m te mete yon bagay pou ou la devan baryè a. Kisa w pral mete? Ou t ap pran. Sa m pral pran? Epi w vin la w pale yon moun ki pa menm sou bò menm. Bon, mwen moun nan chita la, m jis salye epi m pale avè l. Ou te di m ou p ap zanmi madam deyò. Sòti. Mèsi. Mèsi pou ti vizit la. Poukisa? Tanpri. Kimi ou pa konn anyen, tanpri. Ou pa gen kay isit non. Madam sòti, silvouplè. Ti cheri, m poko fin pale avè w non. Denica ap mete m deyò. An men chita non pou fin esplike m sa w gen Chita sou ki chèz? Ou gen chèz isit non? E ou menm, ta renmen konn si èske manman w ki t achte chèz sa yo. Jenica, konprann ou tande? Pa touche tèt nan figi m. Konprann ou. Ann ale. Ti dam nan poko fin esplike m sa epi ou pral. Kote w konnen l? Jenica fè espè w tande. Pa touche tèt nan figi m. Kote w konnen l? M ap pase w tabak. Se sa k fè n ap mouri a wi nou menm ayisyen. Fè respè w. Se sa k fè n ap mouri. Ou rekonèt li? Mwen di l gon bagay pou l di. Li gon bagay pou l di w de wat, li gon bagay pou l di w l ap di m ki ret bò isit la. Ou fèk vin nan zòn nan ou pa konnen epi silans. Ban m tan m tou. Wi l ap plede pale la, m pa konn sa w itil mwen isit la. Sa w fè mwen isit la? Jenica. Ey, pa site non. Bon m pa konn jan w pale avè m nan Jenica. M pa Ki jan w wè m ap pale avè w? Jenica konprann ou tande. Pa ranje dòt sou mwen. Konprann ou Jenica. Dènyèman sa te fè l pa t ase pou ou. Epi sa w vin fè isit la? M ta renmen konnen sa w vin fè isit la, èske princess ou vin fè, vin chita pale nan telefòn sèlman, ekri fè sa w vle. On sèl bagay mwen sa m te fè dènyèman èske pa t ase pou ou? Dayè kay sa pa kay ou. Pa ozo pou vin ap rele nan tèt mwen. Kay sa se kay manman m. Ok? Jenica, m pa t panse si te malelve konsa non. Ey wi m silans. Silans sa pa gade w. Dayè m te di w pa met pwent pye w lakay mwen, m wè w vin sanwont ou sanwont. Èske sanwont ou sanwont? Fò m ta mete pou ou. Epi deyò lakay mwen an. Ret nan wòl ou tande, ret nan wòl ou. Tifi a vin lakay ou konprann pou jan w ap pale avè l. Èske w konnen l? Kòman èske m konnen l lan? Tifi a te di l pa zanmi m, di l pa vin lakay mwen kounye a w ap vin pran m w ap vin esplike m. Epi kite m an. Wè, pa met pye w la ankò. Wè, pa met pye w la e avè m w ap vini, ou tande? Ou pa zanmi m, pa met pye w la, ale. Ey, kanpe m pale nou. Kisa n te vin fè lakay la la? Nou ka eksplike m? Oh, kòman? Kòman de wa? Epi tout kesyon sa yo pou n reponn. Nou konnen m gen chen m bay manje lakay la, nou te vin dèyè ti rès manje yo. Oh, m twouve w twò pèmèt. Ey, pa pale a matant m konsa. Ey ou menm, m ap pale avè w ti rimena. Kisa? Ey alò? Oh, ban m di w, korije bouch ou tande. Gen de bagay ou pa di m tande. Oh, m pi gran pase w, Ey, talè madanm. E paske se yon granmoun ou ye wi ki fè m pa souflete w la. Oh, jis kounye a w ta fè m t ap montre w de fwa de kouman fè. Gad figi madanm nan, sa m te vin fè lakay li pa m mande nou. Ou tou bay kontrè a, nou gen chans m pa t gentan pipi nan ti bot la m te voye l nan figi nou. Ey, korije bouch ou, m pi gwo twòp pèmèt, kisa w di? E pa paske granmoun nan ki fè m pa ka, hum? Kisa w konnen w pa konnen, mwen menm Jenica k di nou sa. Sa Jenica te ye? Jis yon mechant, jis yon mechant k ap fè yon ti. Sa m wè pou nou Antwàn nan gonmye pa wè l. Sa l di l ye la. Sa l ye la? Wa, men. Sa l ye la? M pwomèt nou ke depi n ta vin lakay la ankò yon dènye fwa e avè m n ap vini. Wè mwen k ap voye yon lapolis vin arete w tande paske w ap fè timoun pase mizè. W ap voye lapolis vin arete m de wa. Lasosyete pa mande sa. Gad figi nou menm, m pa figi w k ap fè timoun pase mizè. Ou wè m ap mande, ou wè m sanble yon moun k ap mande, sa w wè figi m genyen? Ou wè m malad? Kontrè w bay. Èske m malad? Kontrè w bay. Epi ban m di w yon ti bagay, ou wè, depi m ta wè prent yo. M ap voye pise nan figi w epi ou mèt prepare w. Epi ou mèt prepare w tou avan tou polis ap vin chèche w. Ou konnen mwen menm. Epi mwen menm ti limena, m p ap pale avè w. M p ap pale avè w. Epi e ou ki te vin devan baryè anplis tou. Baryè sa yo di w. Ou te wè l te gen kras ladan l epi ou te vin niche ki fè w te vin bò lakay la. Gras a Dye, m pa manke lakay mwen. Pa derespekte pitit fi m nan, tande. Ou konn m di w la. Ou ko fè pitit se matant ou ye. E men menm si sa, e mwen k leve l chè. Talè, ban m di w yon ti bagay, w ap bat mwen. Wi, m ap bat ou. Nou vin lakay mwen, nou di, e kidnape m dèyè kidnape Pou kounye a, nou pa lakay ou, nou ka fè w sa nou vle. Èske kidnape m bezwen kidnape Angeline, e sa m bezwen konn. Kounye a, Chèl, ou pa wè figi fanm sa k ap maltrete timoun nan?